Bonswa tout moun, m espere ke nou byen. Non pa mwen se Smeralda Joassaint. Jodi a se yon plezi pou mwen pote lakay ou yon ribrik ki rele Sekrè Kreyòl. Sekrè Kreyòl se yon ribrik ki la pou elaji konesans ou nan lang kreyòl lan ki se lang manman nou ak papa nou. N ap gen pou n debat plizyè tèm, keseswa edikatif, kiltirèl, sosyal ou ekonomik alawonnbadè. N ap gen pou n difize Sekrè Kreyòl chak dimanch apati de 3 zè. Mwen fè chwa de ribrik sa paske mwen renmen peyi mwen. E kreyòl se lang peyi mwen. Donk, se yon bèl okazyon pou mwen, pou mwen pataje konesans peyi mwen ansanm avèk lemond antye. Kèlkeswa Ayisyen k ap viv aletranje ou etranje k ap viv nan lòt peyi. Sekrè Kreyòl a la pòte de tout moun, granmoun kou timoun. N ap jwenn Sekrè Kreyòl disponib sou tout rezo sosyo yo, keseswa YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. E pa bliye abone avèk chanèl YouTube mwen an e aktive klòch notifikasyon yo. Ret tann Sekrè Kreyòl, Sekrè Kreyòl toupatou avèk ou.